yo twòp non. Paske m wè lwen. Ti Money e Abinader, ebyen ede Ayiti wi l t al pale. Fernando. Misye pa mal non. Nan enfòmasyon l ap bay. Li pa mal. Gen de lè l pran twòp tan pou l rive sou bagay la. Mwen menm se vit vit. Bay li, bay li, bay li vit vit. Pa gen tan. Nan Ameriken m ap vin pa gen tan. Bon m bay yo vit vit. Fernando gen yon pwoblèm. Anvan l bay bagay yo, fò l pale yon bann tenten. M renmen l. Gen lè m rete m di, oh Bondye, m pa gen tan. Ou kwè m ap gentan pran bagay sa a? M kwè m ap gentan pran zen sa a? Tèlman l pran tan. Met bagay la atè, pa pè. Bagay la atè, bay moun bagay, ou konnen moun ap viv nan Amerika, yo pa gen tan pou tout bagay sa a. Yon bann seyans. Moun konnen w gen zen pou yo. Ban nou zen yo. Anyway, Ayisyen, toujou rete konekte. Toujou rete focus. M konnen gen anpil nan nou, depi nou te pran nouvèl sa, kè nou pral sote, nou pa bezwen pè. Ameriken, se pa yon peyi, yon moun mèt met konfyans yo sou yo, panse ke pase l te fè vwayaj la la, se yon bagay serye k pral rive, e menm si l pral rive, l pral rive vit vit. Amerika pa janm nan prese a okenn moun. Nou tande m? Amerika pa janm nan prese a okenn moun. Li panse anvan l fè yon bagay. Abinader te gen dwa di sa l vle a bouch li, li entitled. Li mèt di sa l vle a bouch li. Li m wè li kanpe sou yon stil pou l fè Ayisyen pè. Ayisyen, rete fokis nan kanal nou. Rete an tèt ansanm pou n wè si n te ka reyalize sa n vle reyalize a paske nou pa gen gouvènman. Fernando fèk sot fè yon bann pwen ki vrèman enpòtan la. Ok? Li sot di yon bann pwen ki vrèman enpòtan la. E anpi, e youn nan pwen yo, mwen menm mwen vle touche, se e Ayiti pa gen gouvènman, men Sendomeng gen gouvènman k kanpe dèyè l. Pèp Sendomeng yo gen yon gouvènman k kanpe dèyè l, ki renmen peyi a, ki panse pou peyi a, ki deside ke yo pa pral viv nan peyi lòt moun, se nan peyi yo pou yo viv. Wi, gouvènman, ou pa, e pa fasil ou pral wè yon lòt, yon gouvènman, yon member nan gouvènman, e dominiken yo pral viv lòt peyi. Nan peyi yo pou yo rete, pase yo konstwi peyi yo, yo met tèt ansanm, yo konstwi peyi yo, pou pitit yo al lekòl nan peyi yo, pou pitit yo tou pa vle kite peyi yo. W ap wè pitit yo la nan peyi yo, sa yo doktè oubyen yo this, oubyen yo that, oubyen yo avoka, oubyen yo enjenyè, sa yo ye an nan peyi yo. Pase vrè freedom nan se nan peyi w li ye. Leve al viv nan peyi yon lòt moun ou te mèt te gen lajan pase lajan ou p ap janm alèz jan w ta sipoze alèz la. Gen de lè ou vle se van peyi w ou ta renmen. Se manje, menm lè ou wè manje ayisyen m fè la, li pa gen gou manje ayisyen. Se nan peyi w pou w ta pran yon ti poul fri. Se nan peyi w pou w ta pran yon ti diri a pwa. Hein? Patat ou wè y ap ba ou a la. Y ap vann ou an nan makèt yo. Ou pa janm fè yon pen, yon lèt a patat. Mwen bagay sa m pa manje ankò paske yo pa gen bon gou m bezwen an. Ou fè yon lèt a patat, bagay la pa gen okenn gou patat. Ou konprann? Dizon di se ayisyen ou ye, a ou mete nan tèt ou se lèt a patat. Men pa sa menm, bagay la pa bon menm non. E pa fè w pa konn fè l. Ou konn fè l, men gou w ap chache a, ou p ap janm jwenn li. Toutotan se pa pwodui peyi w, se pa nan peyi w ou ye. E sa fè Dominiken konn sa. Yo fokis, yo bati peyi yo, yo konstwi peyi yo. Nou menm, malerezman, nou pa gen moun pou pale pou nou. Nou pou kont nou. Pa dekouraje, Ayisyen. Pa kite moun k ap fè nou pè. Fè m pa di Fernando se fè l ap fè nou pè non. E news, nouvèl l ap pote ba nou. Pou l mete nou okouran sou, pou nou, pou l mete nou sou pye nou, pou n konnen kijan pou n vire. Pou n konnen, pou n prepare tèt nou pou sa k ap vini. Men nou menm, Nou gon reskonsabilite. Reskonsabilite sa, menm jan nou ka mobilize pou nou fè kanal, pou nou fè sa, e menm jan nou ka mobilize pou nou jete moun ki nan gouvènman yo kounye a. Tande, tout sa n ap fè la yo, wi, se bèl bagay. M toujou di nou, dyaspora p ap la pou lontan. M wè gen moun k ap rele m, oh, ki an fè, moun Amerika, moun Kanada, ede, bagay moun an Frans pa ede. Gen anpil moun k ap ret tann pou yo wè si bagay sa ap resisite e si l ap rive an reyalite vrèman. Paske yo konnen Ayisyen, se kòmanse pa janm fini. Yo konn sa. Yo konnen Ayisyen se tèt antanm, tèt ansanm, pou yon ti plat manje sèlman. Kou ti plat manje a fini, pa gen tèt ansanm ankò. Se chen manje chen. Yo konn sa. E sa k fè wè gen anpil moun, menm pwòp Ayisyen, ki p ap bay on dola. Maybe pita, si l wè vrèman vre, nou ka pwouve tèt nou. Pase nou fin pwouve ke nou se yon bann chen a chen, nou pa ka viv a lòt. Tout lasent jounen se manje lòt. Youn pa ka, si w gon kont avèk sa la, se manje l bezwen al manje w. Se sa k pou fè l viv. Se manje moun nan. Li pa gen kòb pou l menm bay pitit li manje non, men li gen kòb pou l al bay, pou l tiye yon moun. Sèl sa m ka di, pèp ayisyen, kenbe la, pa lage. Ameriken, Ameriken, yo pa bouje vit, yo pa bouje konsa. Ameriken gen pèp pa l. Fò l gade pou l wè, èske pèp pa l, èske l ap byen, si desizyon l pran an, fò l al devan kot. E kot, e pa ti bagay jij Ayiti. M ap pale de kot, anvan l pran yon desizyon. Joe Biden pa ka rete konsa pou l pran yon gwo desizyon pou kont li, menm lè l prezidan. Gen anpil step pou fèt. E pèp lan gen dwa pa dakò. E gon seri de bagay yo pa vle fè l, paske si pèp la pa dakò w al fè l, pèp la ap leve kont yo, l ap vrèman difisil pou yo. Paske w konnen lè pèp leve se kraze brize, pa gen panse nan sa. So gon seri de bagay yo jere sa. Pa okipe yo. Ameriken, Ameriken pa fè desizyon konsa. Y ap toujou ba l bèl bo. Y ap toujou di l nenpòt sa k genyen. Men gon bagay ki prale. Li gen, prezidan gen yon tab pou l al fè meeting, pou l al rankontre avèk gwo tèt. Prezidan pa ka siyen pou yon bagay fèt konsa, konsa. Gen kot isi. So, pa okipe Abibi. Abibi soti pou l fè nou pè nan tout sans. Kòm li wè ke nou pè Ameriken, nou pè blan. So, l al chita sou, lè nou wè l, konkou nan sans, konkou si nou wè l chita avèk prezidan, nou pral pè, nou pral kòmanse fè yon seri de rejte, nou pral kòmanse fè yon seri de ralanti sou yon seri de bagay, seri de desizyon nou, pou nou konnen se yo menm sèlman ki ka pote nou sekou. Paske nou pa gen lòt moun avè nou, vrèman vre, nou pa gen menm pwòp gouvènman nou pa gen avè nou. Lòt nasyon achte tout gouvènman nou yo. Yo p ap travay pou nou. Mwen menm mwen rete kwè ke Ayiti se yon tè ki deja vann deja e ki gen yon plan sou li deja. Si pèp lan pa retire moun ki nan pouvwa yo kounye a, pou n chache lòt moun ki pa pè pale avèk lòt nasyon, ki gen grenn nan bouda, ki renmen peyi a, p ap janm gon chanjman. Nou te mèt fè sa nou vle. Chonje, mwen te di nou sa. N a retounen sou li, wi. Ti John, koupe sa. Koupe sa.